M pa gen pwoblèm ansanm avè nou non. Nou pran m, nou mennen m nan krèy la. M al nan krèy la ansanm avè nou. Nou fè yon krèy pou 500 dola. Paske m wè nou vin pè pale de sa e mwen n ap fè pase lèd sou entènèt la. Dyaspora filme nou paske nou pran. Nou vin fè krèy nou, nou pa vle moun entènèt konnen se nan krèy nou te ye. An yon pakèt dyaspora yo ba nou 500 dola, menm yon goud nou pa ban m. Chèf timoun de m Pa gen wi pwoblèm yo a sa di w la epi nou di dyaspora yo pa ba nou kòb. Pandansetan dyaspora yo te ba nou kòb. M pa gen pwoblèm ansanm avè nou. Sa n fè a n ap peye l. Sa pase. Epi n ap vin pran m pou moun ki pi mal la. Pandansetan e nou ki te vin dèyè m lakay an m pou n di pou n mennen m nan krèy. M pa t gen foli krèy. E nou menm ki vin dèyè m lakay mwen pou nou mennen m nan krèy nou an. M te di nou m gen foli krèy? M te di nou m gen. Kounye a n ap vin lapide m, n ap vin di e mwen menm. Pandansetan e nou ki mennen m nan krèy la. Nou pran m, nou mennen m nan krèy nou. Nou mennen m nan krèy, e pa pou m te ka fè polis arete nou wi. Chèf timoun de m Nou pran m, wi nou yo mennen m di w nan la krèy, epi nou al fè krèy, yo pa ba nou yon goud. Bann ti salòp, nou mennen m nan yon krèy, nou al fè krèy nou. Yo pa ba nou yon goud, menm mwen m pa jwenn yon goud, m pa gen pwoblèm a sa. Epi de menm pou mwen ankò, epi lè yo koko an m pran lari, nou moute entènèt pou nou vin joure m. Kounye a n ap vin di konsa, se mwen ki pibliye koko m. N ap vin di konsa e mwen ki pibliye koko an. N ap vin di e mwen ki pibliye koko an. Pandansetan, se nou menm ki fè koko an pran lari, e nou ki mennen m nan krèy, nou menm nou krèy, menm yon goud nou pa bay. Yo pa ba nou yon goud, yo konnen nou byen konnen yo souse koko nou byen souse, yo pa ba nou yon goud, bann salòp. Bann salòp. Medam k ap fè zanmi yo konn ki zanmi n ap fè. Paske jan fò kounye a, y ap mennen w nan krèy, y ap fè kòb sou tèt an nou. Nou gen ti dam sa k al nan yon krèy k rele Nice B, kote yo filme l, yo pibliye l anndan krèy la kote l ap souse pati entim fanm parèy li, ann fon tande l epi pou m bay avi m. M pa gen pwoblèm ansanm avè nou non. Nou pran m, nou mennen m nan krèy la. M al nan krèy la ansanm avè nou. Nou fè yon krèy pou 500 dola. Ann tande l. Paske m wè nou vin pè pale de sa e mwen n ap fè pase lèd sou entènèt la. Dyaspora filme nou paske nou pran. Nou vin fè krèy nou, nou pa vle moun entènèt konnen se nan krèy nou te ye. An yon pakèt dyaspora yo ba nou 500 dola, menm yon goud nou pa jwenn. Se yon moun k al fè krèy la pou nesesite pa enfliyans zanmi. Yes li gen padonab. Gon pakèt jèn fi nou wè k ap fè kaka la, se de seri de gason k pa konn koze ki itilize lajan yo pou yo fè l fè kaka. Se de seri de granmoun ki pa ka jwenn fanm ki pran lajan yo k fè ti jèn fi yo fè kaka epi yo filme yo. Se de seri de zanmi k gate yo. On jèn timoun konsa, a fè daj ou gentan wè se yon timoun k ap fè de seri de bagay pa enfliyans. Ou gentan wè se yon timoun se lòt zanmi k ap gate l. Si pitit sa gen padonab klè. Ou gentan wè se yon timoun si w wè l moute rezo a l ap pale konsa, se paske l pa gen lespri zanmi m. Se paske l manke matirite zanmi m. Se de seri de nèg de gwo yanm ki pa konn kòman pou yo koze. 95 pousan jèn fanm k ap fè kaka, k ap fè krèy, k ap kouche lan bounda se anpil gason ki gen kòb lan men yo, ki itilize jèn fanm sa yo pou nesesite yo. Gen de seri de fanm la, si yo te gen kòb lan men yo, gen gason maestro menm lan prent pye yo, menm travay, yo pa t ap ka travay a jan de fanm sa yo non. Men se byen domaj, paske gen sa lan lavi. Èske ou konprann? Mwen menm bò kote pa m, m padone l, ou gentan wè se yon timoun, de seri zanmi ap fè l fè vye eksperyans. Yes. Gon pakèt jèn fanm k ap fè kaka, se de seri de nèg a monnen, ki pa konn sa k rele kòb, ki gen kòb lan ta, ki fè ap fè kaka.